Toujou wè m toujou mete m aleka anvè li menm. M pa janm pale pou m di mwen menm. Paske mwen m konnen yon jou m ap leve kanpe. M ap ka remache ankò. Men pitit li yo p ap janm gen yon lòt papa. Klè. Wouch. Manman li p ap janm gen yon lòt pitit ki te rele Jimmy Sima. Gyèt. Sè yo, frè yo p ap janm genyen l. Sa info, yo di w non ou di wi. Par contre, moi je suis jeune. M ap refè vi m. Timoun yo ka gen yon lòt papa, yo p ap janm papa. Li p ap janm yon bon papa. Paske papa pa l la nan kè l. Se pou rezon sa ki fè w ap wè menm lè yon moun pran yon timoun, pran yon fi avèk pitit, li okipe l de zewo a zèd, Lè timoun sa gran l al chèche manman l l al chèche papa l. Moun ki biyolojik la. Oh wi. Oh Kiki se yon gwo bagay Kiki se gwo bagay k ap pale la wi menn. Se pa engra timoun nan engra non. Se pa engra l engra. Se pa engra l engra. Se pa foli l genyen men se jis ke li se san l. Yon jou yon konsyans ap mande pou l al chèche papa l. Nan make mo sa m di a. Sa k fè m di lè m di nou m batay anpil la mwen batay. Ok wi mwen batay. Pa gen moun ki konn konbyen fwa ke m te mete mari m deyò pou show sa a non. Sa w wè ak sa w konprann nan se de bagay diferan. Bagay diferan. Pa gen moun ki konn konbyen fwa nou konn pase de twa semèn nou pa janm pale non. Var Info, klere je yo. Mwen, mwen te konn di defen an, wè liy w ap pran an, mwen menm ou menm k ap kite l. E se batay la sa. Se sa wi. Se sa, se la w rive a, se batay la sa. M di ou wè sa moun yo ap mande w lan? Se sèl ou menm y ap wè. E kisa l te di w lè w di l sa a wi? Eskize, eskize, eskize mesye dam. Se tankou m ta di w se yon manman k ap pale avèk pitit li. M te santi sa. Mwen te konn di l panse avèk de pitit ou yo, panse avèk manman w ki renmen w, panse avèk antouraj ou ki renmen w. E lè m te vin arete de pale de sa, m te menm chonje ke yon jou m chwazi m pati m fè 4 jou deyò. M di petèt l a wè vrèman mwen vrèman serye. Yes. Sa pa t chanje gran choz. Une semaine, il m'a donné tout ce que je voulais. L'autre semaine, ça part. Ou gon bèl tou bote. Alò se tou sa k fè chak moun anvi bwote w la, se tou bote sa. Mizik sa se pou n fè plezi avèk bèl fanm kreyòl sa ki nan ekran. Sonsonn fè sa w konn fè. Alò mizik sa se pou n fè plezi avèk bèl fanm sa ki nan ekran. Bèl fanm chaje kouraj. N ap salye tout moun ki te branche emisyon an la. Èske si se te pou animatè m t ap manje mezanmi? Di m si m t ap manje. Jodi a m t ap gade les jumeaux avèk Ruby Pierre. Ruby tout lide m di m ou gentan gon moun nan lavi w deja k ap fè w souri Ruby. Wi Bondye nan syèl la tout pwisan an moun nan la. Chak jou fè m souri. Epi yo koke yo mèt dam. Alò ou wè kisa? Lè Bondye nan lavi w l fè w souri. E lè w gon nèg nan lavi w l fè w dous li fè w soufri. Sa info yo di w non ou di wi. Alò n ap salye Wiby, Wiby fè w ti souri pou nou paske lè w souri lanati fleri. Var Info, klere je yo. M pral vire nan liy lòt animatè fransè yo. C'était bien, mesdames, messieurs, Wiby Pierre. À l'émission de ce aujourd'hui, depuis Montréal, Canada. Mon frère est à Montréal, Canada. Moi, je suis en Haïti. Ala nèg vòlè sa mesye. Li odasye m renmen pou odas li. Premye bagay li te fè m konprann, li di m, M gen yon ti rad wouj m te achte pou ou, m vle w mete l. E li di, moun yo pral pale, li di gen anpil ki ap pale, men m pa t konprann ke pou ki lè l te di m mete rad wouj lan. Epi vrèman vre, lè m rive lakay mwen, tout moun ap di m, pa vin lakay la, ale jwenn papa w, mwen gen papa m isi, mwen gen frè m, tout moun gen lakay yo, nou tout lakay nou, tout moun granmoun. Epi yo di m ale, m te rive isi apeprè a minwi. Mwen rive, m di se lakay mwen pou m vini. Mwen menm avèk tout pitit fi m. Epi m al chèche nan tiwa mwen, se lè sa mwen rann kont ke ki rad li te di m pou m mete sou mwen an. Se yon ti chemiz de nwi wouj ke l te achte pou mwen pou 14 fevriye. Se lè sa m vin rann kont paske m di kèt li di m pou m mete rad wouj sa sou mwen e m di m pa ka mete rad wouj pou m sòti. Men rad wouj sa se yon rad wouj leswa. Se la m vin konprann ke ki rezon k fè l te di m met rad la. M al chèche l, mwen jwenn rad la. Si nou wè m chèche m jwenn li, li pa t lwen. Epi li te asire m, li di moun nan di l, m konnen tèt li di wi. Li di men fòk ou mete l. Ò li fè m vrèman lè m rive m jwenn li. Pi jou a m te byen dòmi, m pa t atann ke m t ap dòmi jou an. Lè tout zanmi e fanmi yo vin wè m, yo di, Poukisa w pa t al wè Sesi? M di, A, e lakay mwen m te santi m alèz. E lakay mwen m te santi m byen wi, sou kabann mwen m te santi m byen. M kouche avèk pitit mwen, m dòmi avèk pitit mwen. E li te ensiste ke fòk mwen te mete l. Li gen yon rezon pou sa. Pa bliye ke m te gen yon nèg ki te renmen m anpil. Li gen yon rezon ki fè l te vle m mete l. Sa fè ke ojoudwi mwen pa an dèy paske li pa t vle m an dèy. Li di m pa vle w an dèy. Pale avè m kòm fo, kòm fo, kòm fo. Li di m pa vle w an dèy. M vle ke ou mete rad ki fè w plezi. Mete rad ou renmen. Men ekskize, wi, sa te rive avèk Rutshelle Guillaume tou. Yo pa janm konprann sa. Gen de bagay vivan, moun nan di w nan vivan, donk moun ap kritike, men w pa konnen kisa moun nan te di. Men on s'en fiche. Mwen menm m pa ka monte, m pa t monte paske m pa t ka monte, men m monte paske m pa t monte paske j'avais d'autres chiens à fouetter. Jodi a la, jodi a la Wiby, ou konn konbyen motivasyon ou pote pou nou la nan show a? E nou pou nou menm, Mwen, m ta vle, mwen vle, mwen vle konsèy mwen ka bay jodi a, mwen vle yon moun. Yon moun nan vi an mentenan tout moun kap vini kap vini yo sak la deja epi kap vini yo konsèy mwen jodi an. Respekte tèt ou antanke madanm yon nèg, se pa paske w pè nèg la, se pa paske w pè nèg, se respè pou swa menm. Swa menm, egzakteman. Sa info, yo di w non ou di wi. Pa janm koute odyans pou bliye ki moun ou ye. Paske otomatikman ou pèdi moun ou ye a, odyans lan ap toujou la. Pa janm fè anyen pou jwenn odyans. Tande byen wi, tande byen. Sa m di nou an enpòtan, paske otomatikman w ap chèche fè tout bagay pou odyans lan, odyans lan toujou la pou l tann moun k ap ba li l. Se moun ki vin bay odyans, men se ou pou w jere avan. Paske otomatikman w ap kreye odyans, Odyans lan ap toujou la pou tout moun ki bezwen l. Exactement. Men kounye a la, imajine w kòmsi w pa la kounye a, moun ap pale w mal pou yon odyans, odyans lan menm toujou la, kòman w ap konprann? Sa vle di menm si w wè ta gen 10.000 moun ki vin pou tande w, 10.000 moun bat pou yo tande sa w vle bay la, men pa bat pou yo tande sa yo vle pou w bay la. Nan fen jounen an, y ap di m te kouche madan Kiki. Madan Kiki pa moun. Jodi a vrèman ou pa t ap ka alèz jan ke ou alèz la. M fyè de ou antanke fanm, m fyè de ou antanke manman, m fyè de moun ke ou reprezante tèt ou an. E mesye an te toujou konn pale de madanm ni byen konsa tou. Èske w konprann? Se paske li te gon asirans. Li te gon asirans. Asire mari nou. Asire tèt nou. Lè nèg la, lè nèg la parèt, lè nèg la parèt li di w mwa ou dous baby. Wi, li gon asirans. Ou dous. Donk sa vle di Wiby pa gen anyen l ap di pou l bay tèt li yon bote. Ou pa gen anyen pou pwouve moun la. Wi, paske mesye a te pwouve l. Paske si l te konnen li gon kote yo ka kontredi sa l di a, li pa t ap pwouve l konsa. Var Info, klere je yo. Anval, c'est la raison pour laquelle il y a beaucoup de jalousie, beaucoup, beaucoup. Sa fè anpil jalouzi. Toufe a toufe, toufe a toufe cheri. Men le problème qui se pose, se sa k fè m toujou di medam yo, men se pa fòt pa m, fè an sòt ke pou jan ke y ap yo t ap vann mwen an pou nou jwenn yon moun ki vann nou. Se pa paske se sèl li ki te gen foli a, men pa t foli li te genyen non. Se sa k te gen lakay li an, se li li te renmen. Se sa k te nan men l lan, li konnen sa k nan men l lan. Li te ka ouvri kò l, li te ka pale jan ke l te vle, li te alèz. Tout gason bezwen sa. Nou menm fi tou, nou ta renmen fè sa tou. Men, malerezman, nou aksepte kominote nou, se konsa mesye yo ye. Nou pa kapab. Je te souhaite la même chose, paske se sa k fè m te di, bon, alafen m ap di l ke toutotan ke ou pa nan yon sitiyasyon, gen moun ki ap toujou di, si se te mwen, m pa konn kòman m fè, kòman m fè. Gen Bondye nan syèl la. Ban m di w yon bagay cheri. Mwen pèdi yon sèl e inik manman ke m te genyen. M p ap janm genyen ankò. E sou rezo a, m aprann ke se mwen k manje l, se mwen k tiye l. M pa bezwen di w anyen ankò. M la. Ou konprann? M la toujou. Ça c'est rien. Non, se kòm mwen menm m pèdi de bagay. 2010, mwen pèdi manman m, m panse m pa t ap viv ankò. E lè m pèdi mari m sa, m panse m pa t ap viv ankò. Men, mwen gen yon kouraj. Mwen gen yon kouraj. Bondye pa bay pèn san sekou, cheri. Exactement. C'est la raison pour laquelle paske mwen pa di ke, èske se yon moun ke mwen, oh, mwen te renmen mari m, m p ap ba yon moun manti, m te renmen mari m anpil. M te renmen l anpil. Men se te mari w cheri, se Oh non men gen renmen, gen renmen, gen renmen. Gen renmen, gen renmen ak renmen. Gen renmen ak renmen. Se sa k fè m toujou di gen renmen, gen renmen. Men an menm tan, an menm tan. Mwen di w ke jan ke w ap pale, gen moun ki p ap konprann paske kote ke w sòti, pou Ayisyen fòk ou ta kanpe w ap kriye, fò w pa ta ka pale. Manman m kanpe m makiye manman. Il veut pas, il veut même pas que je pleure. Il veut pas. Bagay mwen. Paske moun ou renmen, nan moman ke ou pèdi sa w renmen an, se dènye sa w gen pou fè pou li a, se ou k ap kanpe. E pa, se pou sa k fè, se pou rezon sa ki fè ke, se pou rezon sa ki fè ke li te vin, sa k fè m te di talè lan, li te vin remèsye mwen, li te vin di m fanm ke mwen te ye an, ke li di m rete moun ou ye a. M pa vle w chanje pou moun. M pa vle w viv pou moun. Si ou bwè dlo sa nan vè sa a, pa mòde vè a. Yon fwa ke w mòde vè a, yon egzanp m ap pran. Yon fwa ke w mòde vè a, ou koupe vè a, kisa k vin genyen? Vè a vin fann. Ou p ap ka repran vè sa pou w bwè dlo a ankò. Paske l ap blese w. M te di l yon jou li gen pou l mouri pou sa l ap fè a. Li mouri pou sa l ap fè a. Li te di yon jou, lè l mouri l ap konn kiyès ki renmen l ak kiyès ki pa renmen l. Nou konn, nou wè tout moun ki renmen l, nou wè tout moun ki pa renmen l. Li te di yon jou, gen moun k ap griyen dan avè w la. Yo pa renmen w vrèman. E yo fèt. Li te di yon jou pou moun w ap goumen an, se li k ap ki p ap ba w yon vè dlo si w ta frape pòt li, l ap di w li pa genyen oubyen l pa ouvri pòt la pou ou. Te konn di defen an. Wè liy wap pran an, mwen menm ou menm m tap kite l. E se batay la sa. Se sa wi! Se sa, se lè w rive a, se batay la sa. M di ou wè sa moun yo ap mande w lan, se sèl ou menm yap wè. Men kisa l te di w lè w di l sa a, Rudy? Eskize, Kisa l te di w lè w di l sa? Eskize, mesye dam. Se tankou m ta di w se yon manman k ap pale avèk pitit li. M te santi sa. Mwen te konn di l panse avèk de pitit ou yo, panse avèk manman w ki renmen w, panse avèk antouraj ou ki renmen w. M toujou, nou toujou wè m toujou mete m aleka anvè li menm. M pa janm pale pou m di mwen menm. Paske mwen m konnen yon jou m ap leve kanpe. M ap ka remache ankò. Men pitit li yo p ap janm gen yon lòt papa. Klè. Wouch. Manman li p ap janm gen yon lòt pitit ki te rele Jimmy Sima. Kyèt. Sè yo, frè yo p ap janm genyen l. Par contre, moi je suis jeune. M ap refè vi m. Timoun yo ka gen yon lòt papa, yo p ap janm papa. Li p ap janm bon papa. Paske papa pa l la nan kè l. Mwen antanktèl, mwen te gentan wè chemen sa, li p ap rive lwen avè m. La famille savait déjà. Men pa kont, nou te gen yon granmoun. Li te granmoun. Jodi a, m te gen dwa pa t soufri antanke yon vèv, men m t ap soufri antanke papa pitit mwen mouri. M panse ke nou konprann sa m di a. M pa t ap menm di ex, m t ap di papa pitit mwen. Paske, menm lè ke mwen te kite avèk li, e nou, sa k fè m di, lè m di nou m batay anpil la, mwen batay. Ok wi, mwen batay. Pa gen moun ki konn konbyen fwa ke m te mete mari m deyò pou show sa a non. Sa w wè ak sa w konprann nan, se de bagay diferan. Bagay diferan. Pa gen moun ki konn konbyen fwa nou konn pase de twa semèn nou pa janm pale non.